Nou di bonswa a tout zanmi nou yo, e mwen espere ke nou anfòm. Bon, e an gwo non pa nou se Dave Mervil Officiel. Nou menm nou se direktè, e nou se direktè gwoup e Les Trois Amis Fidèles Officiel. Bon, e jodi a nou fè yon ti bout videyo, nou fè yon ti bout videyo pou nou kapab e pale avèk fans nou yo, avèk fanatik e ou di mwens avèk moun k ap swiv nou e sou YouTube, ok, k ap swiv chanèl YouTube la, Les Trois Amis Fidèles Officiel. Bon, ti bout videyo a, se kisa ke nou vle pale de li menm? Nou vle pale de kòman ke n ap, nou remake nou gen yon pakèt jou ke n ap pèdi anpil abòne, e ou konnen lè yon moun ta renmen abòne ak chanèl ou, li pa jwenn li, e sa fè efè pou gwoup la. Efè ke li fè, sa vle di ke li pa pote manm gwoup la byen. E menm mwen menm ki se direktè gwoup la, li pa pote m byen. E de preferans, nou mete tèt nou ansanm, nou planifye, nou pale ansanm avèk tout moun ki fè pati gwoup la, e pou nou kapab chanje non gwoup la. Bon, e non gwoup la, nou chanje l, e li rele se Team Kreyòl Ofisyèl. Team Kreyòl Ofisyèl la, poukisa nou ekri l? Paske n ap pèdi anpil abòne, fanatik nou yo. Nou espere ke nou p ap vrèman, vrèman fache avèk gwoup la, paske nou chanje non an. Se paske non an, chak moun k ap prale sou YouTube e ale, al gade ou di mwens al abòne a chanèl la, men yo pa ka jwenn li piske non an twò long e de preferans nou oblije koupe bout ladan l, nou kapab rele l Team Kreyòl Ofisyèl. Mezanmi, mwen espere ke nou konprann poukisa ke nou chanje non an. Mwen espere ke nou konprann e nou tande e poukisa nou fè tout bagay sa yo. Mezanmi, fans nou yo, se pa espre ke nou fè. Se jis se paske n ap pèdi abòne ki fè nou chwazi nou fè sa. Epi an gwo se nou menm ankò ki fè tout bagay pou gwoup la. Se nou menm ki direktè, nou se kameramann, nou se moun ki fè montaj. E si yon moun ta renmen e pou direktè a ta fè montaj pou li menm, li kapab rele nan nimewo sa, nan 829 274 53 e 75. Sa vle di nenpòt moun kapab rele e sou nimewo sa, si w ta renmen fè yon montaj ou di mwens si w ta renmen filme yon videyo. Mezanmi, mwen kite nou avèk ti bout videyo sa pou m kapab fè nou eskiz dèske nou chanje non YouTube la. Mèsi, mwen swete nou pase bòn joune avèk Bondye. Mèsi a tous.